tèlman bizi, yon pakèt bagay mwen fè la. Kote tèt mwen chaje, yon pakèt bagay mwen fè la. Ya, m bliye pou m di sa. Tankou bwosay, asyèt sa yo, m te achte yo, m achte yo pou si yon etranje vin kote m, pou m ka ba yo, m ka. Kisa w di? Pou si yon etranje vin kote m, m ka. Ay di bon asyèt sa w al bay etranje manje ladan l? Oh. Ah monchè, fò w gen bon sans monchè. Ou pa ka pran bon sans w bay etranje manje ladan l monchè. Baby, sa w di la? Ou twè l enposib. E mwen menm nan kisa n ap manje? Ay etranje ap manje nan bon bagay epi nou menm n ap manje nan asyèt pa nas? Non, se pa vrèman baby. Paske m achte, nou gen veso la, ou konprann? Kòm etranje vizitè li ye. So, m jis achte li, m achte li mete la pou si l vin kote, pou si yon moun vin kote nou. Men kiyès, ou pa konnen depi Ayiti yo di w ou pa bay moun, ok. An pa egzanp, ou pa ka ba moun nan manje nan asyèt, ba asyèt sa. Baby, e pa asyèt, men non. Asyèt karèt, men li pa bon. Ou konnen, non, ou konnen li pa bon. Non, li pa bon. M di w li pa bon, li pa bon. Men ni baby, e pa asyèt karèt li ye. Sa e bagay tankou lè gen maryaj, resevwa moun, bagay sa yo wi. E asyèt espesyal li ye wi, baby. Baby, sa bon bagay karèt li ye? Be, men ni wi cheri, e pa asyèt fò gen bon sans, monchè. Men non, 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 m pa aksepte l, non, li pa bon. Baby, yon bagay espesyal li ye wi. A di etranje ou pral bay manje ladan l? Wi, si yon moun vin kote nou.